poko janm konprann, m poko janm ka konprann kòman fè lè yon fanm ap fè bagay avèk yon nèg ki gen kòb, li pa janm di nèg lan koulout li piti. Li pa janm di nèg lan pa gen bann. Li pa janm di l sa nan boul figi l non. Epi pandan se sa k fè m di n pa li pa janm di sa, paske lè koulout nan anndan l, li gouye. Epi l ap fè gwo bout al si, men fanm mwen, n ap fè gwo bout al si, pandan se tan fanm nan pa santi anyen. Fanm nan ap rele woy papi woy, li pa santi anyen, pa gen anyen k fè l pran tan. Tou sèl bagay, kite te malere k pa gen lajan pou wè, li t ap di nèg lan konsa, aswè w pral moute teren an, kote l, kot sa w gen nan janm ou la? Men kou yon nèg ki gen lajan, ki gen ti koulout la, li di, a baby ou konnen, Bondye pa ka ba w tout bagay yon sèl kou. Bondye ba w lajan, fò w konnen li pa ka ba w gwo koulout. Sa vle di, fanm nan asepte nèg lan san koulout la, li pa gen pwoblèm lajan, e sa k fè m di w e lajan pou pale. On nèg ti koulout, degaje w met lajan nan men w. Paske si w pa gen lajan nan men w, ou ka ka voye, paske fanm nan pral fè w, fanm, lè w desann boksè a sou ou, fanm nan pral di, oh! Aswè w pral moute teren an? Non Jewòm, m p ap pran l pou ou.